Blondedy Ferdinand fas a Florence. Nou tout konnen bif antre 2 medam sa yo pa nenpòt ti bif. Pase bif la pran yon lòt level kounye a, kounye a se kòb k ap fèt, se popilarite k ap ogmante, se medam yo ap brase biznis lan. Antouka, nan mizik videyo kote Florence soti kote li fè konnen se li menm ki bòs a Blondedy Ferdinand, li jwe wòl la menm, li demontre w l ap siyen chèk ba Blondedy, kote Blondedy se yon senp anplwaye. Ebyen, m pa ka di nan tout sa Florence di nan mizik lan se verite, men gon pati ki vrèman ki se yon verite. Florence pa fè manti. Nou pral tande kote Blondedy Ferdinand bay Florence rezon. Fòk m di nou tou, Blondedy Ferdinand ap travay sou yon nouvo mizik videyo ki pral soti. Li fè konnen ke li pral rantre Florence nan nich li ansanm avèk dènye grenn videyo sa. Antouka, bif la ap kontinye. Franchman, nou pa konn kilè bagay yo ap rete. Pa bliye Florence ap trete Blondedy Ferdinand tankou se yon, li rele Blondedy se ti granmoun Blondedy ye, e sispann kale dada l, sa se Florence ki di l. Antouka, Blondedy Ferdinand bay Florence rezon, ebyen nou pral tande kòman bagay la te ye. Sa se lè yo te bon, sa se lè yo te zanmi, te gen anpil lanmou, franchman, nou pral wè lòbèy. Bòs mwen la, men bòs mwen. Bòs mwen la. Bòs mwen la, mwen la, bòs mwen. Sa se bòs mwen, sa se manager m, se PR mwen, se bòs mwen. Wi, bòs mwen. Wi, bòs, yes. Gran bòs mwen. So, Florence, eksplike moun yo, bay de reyalite show a m t ap pale yo la, m t ap di yo pou tout moun ki ta bezwen konnen sa k te rive. Reyalite show a ap sòti. Wè, nou tout te ka wè kòman bagay yo ye. So, kote Blondedy Ferdinand t ap valorize bòs li a. La pa gen manti ladan, Blondedy Ferdinand k ap rele Florence bòs mwen, wi bòs mwen, wè nou tande l, nou wè l. So, nan yon pati, Florence gen anpil rezon. Florence gen anpil rezon sou seri de bagay li di. Pase, oparavan, Blondedy Ferdinand te aksepte li te yon moun, kòman m te ka di sa menm, ke Florence te sou tèt li, ke se te Florence ki te bòs li tout bon vre. So, men kòman bagay la ye. Anpil fanatik Blondedy pral reyaji mal. So, gen anpil moun ki, fanatik yo pap kontan paske Blondedy t ap rele Florence bòs, sa vle di Blondedy bay Florence rezon. Antouka, men kòman bagay yo ye. Bif la ap kontinye, pa gen moun ki konn kilè bagay sa ap fini. Paske medam yo divize, yo sanble yo divize pou tout bon. Antouka, mèsi tout moun ki t ap tande m yo. Ciao, à bientôt.